salye tout moun. E nou vrèman, nou espere ke tout bagay anfòm pou ou. Pa bliye, Wayòm Dijital, nou se chèn ki pèmèt ke, ki montre w kijan w kapab e fè lajan sou entènèt lan pandan ke w ap envesti oubyen ou pa envesti, depandamman de sit la. Ebyen, avan nou kontinye avèk videyo a, n ap mande w pou kapab abòne avèk chèn nan e answit vizite. Tout sa yo se sit ke mwen menm m ap fè lajan. M ap fè lajan. Bidroll li menm, kisa m fè avè l? Li pèmèt ke mwen fè email e marketing mwen, li pèmèt ke m kreye anpil sit ke m genyen, li pèmèt ke aktyèlman la m ap kreye aplikasyon m, li pèmèt ke m fè kou an liy, li pèmèt yon pakèt bagay. Answit, Publipaid lan, se sa nèt. Se sa nèt. Donk, vizite sit lan, vizite chèn nan, silvouplè, epi antre nan sa ki fè w plezi e w ap gade pou w ap wè gwo pwastap ke mwen fè pou m kapab ansenye tout moun, oryante tout moun nan kesyon sa. Vwala, videyo jodi a se kisa la pral ye? M prale nan sa, nan sit Emprendedor. Emprendedor. Bon, m sot sou li la. Bon, li gentan, an nou refresh li. Ok, kisa li ye? Pa bliye nou gon videyo, m pa konn si se anba oubyen si se anlè, ki di avèk 2 dola 80, kijan w kapab fè kòb. Pa bliye, majorite sit ki ap fè kòb yo, se yon seri de sit ki pèmèt ou fè piblisite. Ki pèmèt ou fè piblisite. E non sèlman ou peye pou piblisite a, epi answit, yo retounen w lajan sa, yo fè w kapab fè lajan avèk menm kòb sa. Non sèlman ou jwenn piblisite pou kapab fè pou sit ou yo, answit, li pèmèt ke ou fè lajan tou. Vwala. Poukisa m fè sit? E mwen fè pwogram sa, mwen fè videyo sa. Pa bliye nan sit sa, m gen 3 moun ki peye epi ki ap fè kòb tou, ou konprann. Gen 29 moun ki enskri nan sit sa, sa vle di e pa tout ki peye w. Bon, sa ka rive, paske se 2 m te genyen, bon, jodi a m wè 6, jodi a m wè 6 dola, bon, ou kapab konprann se piblisite ke m fè. Epi l ap mache. Avèk 2 grenn dola. M gon videyo k pale sou kijan w kapab depoze kòb lan. Men jodi a m pral pale w de kijan w fè kòb lan menm. M pral rel, m pral montre w kote mwen fè la, kote mwen fè la, ya. Bon, n ap fè. Nou m pral byen montre w. Ou gen nivo 1. Ou depoze 2 dola 80, yo ba ou 25 000 piblisite. Sa vle di, yo ba w 25 klik piblisite. Nenpòt sit ou bezwen pwomote, ou klike l ladan l, ou mete l ladan l, ebyen, ou genyen 25 000 piblisite pou 2 dola. M te ka di pou 80. Ou konprann? An nou di pou 2 80. Kounye a la, yo di w, kòman w fè fè kòb sa kounye a? Kòman w fè fè kòb sa kounye a? Se paske lè w fè 4 moun enskri nan link ou an, toule 4 kòb moun sa yo vin pou ou. Ann gade. Ou achte yon pak pou 2 dola. Ou enskri 4 moun nan link ou an, ebyen chak moun sa yo bay 2 dola tou, 4 fra 2, 8 dola. Ok? Nan nivo 2, 4 moun sa yo ki nan premye nivo a, kounye a la, yo gen pou yo pran 4 moun tou. Fè ap gen 16. Epi ou menm ou te achte pak 4. Kontwole pou wè 4 fwa 16, konbyen lajan ou vin genyen la. Ou konprann? Konbyen lajan ou vin genyen. Nivo 3, 16 moun sa yo, yo vin gen 4 moun tou. 4 fwa 16 ban mwen 64. Ou vin gen an total de 1000 dola. Donk, 4 moun, e nivo 4 lan, ki pèmèt ke moun, 64 moun sa yo, chak gen 4, 4 fwa 64, gentan ba w 8000 dola, 8000 dola. M pa di rès ki dèyè l lan non. Nan, ou nan nivo 5, ou kontwole l, 64 moun sa yo vin genyen 256 moun. Kounya la pakèt 64 dola, ou vin genyen 65 000. Tande byen, nan nivo 6 lan, moun sa yo, yo vin genyen 1024 moun, ou menm ou vin genyen yon total de kòb ou fè, 368 640. Nivo 7 lan ki se dènye nivo an, ou vin genyen 16 380. E ou vin genyen 1 966 dola. Donk, se konsa nivo a ye. Mwen menm, mwen nan nivo 1. Sa vle di, jodi a la, m pral achte yon pak pou nivo 2. Epi moun mwen refere yo, lè yo fè menm bagay lan tou, mwen menm, m ap genyen sa. Men kijan ou sipoze pwomote link ou an tout kote, nan tout rezo sosyal yo. Ou gen, waw, imajine ou wè m gen 29 moun, m te gen 30 konbyen moun, gen 3 nan yo ki pe. Gen moun mwen pa menm rekonèt menm. Se paske m pran link lan, mwen fè piblisite pou li, mwen pale avèk moun pou sèlman 2 grenn dola 80 sou kont PayPal ou, w ap antre nan sit lan e w ap fè jiska 1 966 dola ameriken. Donk, se sa ki enpòtan. Ou vle enskri ladan, pa vre? Ou vle fè sa m ap fè an la? Ou vle fè kòb vrèman nan sa? Ebyen, gade anba nan deskripsyon an, w ap wè link ki di enskri nan Emprende World lan pou w kapab sèlman piblisite pou sit, pou paj, pou nenpòt bagay ou bezwen fè an. Answit, w ap genyen kòb lè ke ou envite moun menm bagay lan avè w. Donk, se konsa n ap tounen sou sit la paske achte avèk, m gen 6 dola la, m pral achte yon lòt pak pou m kapab nan nivo 2. Kijan w fè l? W ale la, ou fè comprar. Ok. Menm si w wè li an espanyòl, pa bliye kapab mete Google Traduction e pou kapab tradui paj lan. Se yon bagay ki trè enteresan. W ap wè touswit, mwen genyen, li disponib e 4 dola, sa vle di m gentan genyen 2, m pral gen 4 dola ankò kòm benefis ke m poko ap pran, paske 4 dola twò piti, e dayè pou pran kòb nan sit sa, se apati de 16 dola, 16 dola mwen kwè. Donk, se pa sa ki enterese m, sa ki enterese m nan se miltipliye kòb mwen epi rive m nan kantite pou m pran, ou konprann? Donk, m ap fè egzakteman comprar. Gade byen pou nou wè. Pakèt 2 sa, ki benefis? Li di m, m ap kapab pwomote sit mwen yo ki gen banè 460 pa 60. Epi m kapab aktyalize l nenpòt fason, nenpòt moman. E m ap genyen 50 000 ekspozisyon. Sa vle di m ap kapab fè piblisite pou 50 000 moun wè l. E nan sit mwen yo m ap pwomote, pa bliye bagay la se yon kesyon de marketing digital afilye. Epi gen moun k ap klike sou li, gen moun k ap enskri, ki pral pèmèt ke m fè plis kòb nan lòt sit mwen genyen. Donk, se sa ki vrèman enpòtan. Pa egzanp, ou ap fè kòb nan sit. Ou pa konn kijan pou jwenn moun pou enskri nan sit ou an pou kapab fè plis kòb. Ebyen, sit sa se yon sit ki bon, m refere w li, paske avèk 2 dola 80, w ap kapab genyen 50 000 moun ki wè l, ki fè klik sou li, ki k ap pèmèt ke ou menm ou jwenn moun pou enskri nan sit ou yo. Ban mwen fè yon ti, ban m di yon ti bagay. Pa egzanp, nan My Ads Up, m gen 6 moun ki enskri. Nan sit Publipay, m genyen 96 moun ki enskri. Nan sit My Bitcoin Tube, m genyen 86 moun ki enskri. Donk, moun sa yo, yo pèmèt ke mwen jenere, mwen fè kòb, e mwen fè kòb nan kesyon komisyon pou referans. Kisa m fè? Mwen pibliye li. Mwen pibliye sit mwen yo nan Emplendy World. M pibliye sit mwen yo nan Picoworkers. M pibliye sit mwen yo tou nan tout kote ki pèmèt ke m fè piblisite. Donk, ann gade pou nou wè. M pral fè l lan la. M ap di comprar ahora. Touswit, yo di m konsa, comprar li bon. Donk, w ap gade pou wè la, wè, moun ki pibliye, wè, wè, Karatbaz, sesi sela, Publipaid. Ok, donk, n ap tounen ankò sou kont mwen an. Ok, w ap gade pou wè, ganancia m, 6 dola m nan toujou rete la. Ki nivo m genyen? Nivo 2. Konbyen kòb m genyen saldo aktyèl? M genyen 2 dola. Donk, sa se vrèman, sa se sit, sa se piblisite m fè deja. Ok, donk sa se trè enpòtan, trè enpòtan, avèk 2 dola 80 sèlman, li pèmèt ke ou fè pil lajan sa yo, epi ou jwenn referans moun ki pou enskri nan sit ou. Kisa w ap tann? Vwala, e si m vle, m te kapab tou, ban m gade pou m wè, lè w bezwen fè piblisite, w ap jis klike la. Non, e pa sa, e pa sa. Publicidad la. Ok? Ki pral pèmèt ke, vwala. Ok, si w wè la, m kapab pran, m kapab pran nenpòt sit mwen m mete la pou m kapab fè pib.